Bonjou, bonswa chak moun ki ap swiv nou. Nou kontan rejwenn ou jodi a ankò pou n fè yon ti pale. Nou remèsye w sensèman paske dènyèman n te fè yon trè trè bèl emisyon e nou renmen jan w te entèraji ansanm avèk nou, jan w te moutre nou ke emisyon an te rive lakay ou. Jodi a, n toujou genyen frè la ansanm avèk nou. Mèt Jules, sa k ap fèt? Monchè, m pa ka di anyen non men. Lè w di m sa k ap fèt, lontan nou te konn di n ap boule. Men nan moman an la, lè w di yon moun sa k ap fèt, monchè w ba l tèt fè mal. E bagay yo anpil. Avan tou m ap salye tout moun sa yo, tout zanmi yo e ki sou entènèt la, ki ap swiv nou, e ki toujou fidèl avè nou, e ki motive nou tou pou nou kapab la pou nou pote yon lòt emisyon pou yo. Men fwa sa, se pa yon emisyon kote nou vin fè kè moun kontan, vin bay blag. M panse nou plis vin la pou nou pale de peyi. Pou nou pale paske nou tout se moun, nou tout se Ayisyen, n ap viv nan peyi nou, nou gon jan n vle viv, nou gon jan n te vle, nou te reve viv. E m salye nou tout. E m panse nan yon ti tan ankò nou pral kòmanse pale. E moun ki gen pou yo reyaji yo, pa bliye pase nimewo telefòn yo. E pou moun yo, moun k ap poze kesyon, yo kapab poze kesyon, moun ki vle entèvni pou yo entèvni. Epi n ap pale talè. M te kontan la, mwen kontan la avèk nou. E m swete ke pandan tout dire emisyon an, n ap satisfè e de sa nou pral diskite ansanm yo. Mèsi frè m. Vwala, mèsi mèt José Jules. Jan li di la, nou la pou nou pale peyi. E paske pa gen pèsòn ki ka di ou oke. Tout moun se humm dwèt sou bouch, bagay yo vrèman, vrèman, vrèman difisil. Men jis avan ke nou rantre nan sijè a, jodi a nou p ap pale avèk nenpòt moun. N ap pale avèk yon moun ki mye plase pou pale, pou esplike kisa l konprann e kisa lalwa di. Èske w ka fè yon ti pale avèk moun yo, prezante w dirèkteman pou yo konnen kiyès ki kiyès? Mwen menm, byen si m konnen, m ka fè yon prezantasyon de ou, men yo menm, byen si yo bezwen konnen kiyès dirèkteman ki ansanm avèk nou. Bon, pa gen twòp bagay, se toujou Mèt Joseph Josué Jules, yon avoka, yon jèn avoka ki ap evre la nan Pòtoprens lan, nan kapital peyi nou an. E jodi a ki plase la dèyè mikwo sa, e pou pale avèk nou. E se pa mwen menm ki mye plase. M p ap di l mwen mye plase. Sètadi nou nan peyi nou, nou tout ap swiv kòman lòt moun ap viv nan peyi pa yo. E a ki laj rèv yo kòmanse pase a legzekisyon, e nou menm a ki laj tou rèv pa nou li menm li pretann a egzekite. Sètadi tout moun ki nan peyi a, pou mwen menm yo plase pou yo ta pale de peyi yo. Paske gen moun ki viv plis bagay ke mwen menm avè w. Gen moun ki konnen plis bagay ke mwen menm avèk ou. Sètadi nou pa moun ki mye plase yo. Nou pa moun ki mye plase yo. Lè m di mye plase, e pou m ka esplike sa m vle di, m pa di mye plase kòm yon moun ki plis wè bagay oubyen ki plis konsène. M ap pale paske avoka yo sitou, yo se de moun ki nou fè de etid sou lalwa, pale de peyi, defann moun konn yon ti kras plis enterese moun ki avoka yo. Donk se nan sans sa mwen te vle di, men pa pou mete w kòm sèl moun ki responsab oubyen ki sèl moun ki wè sa k ap fèt la oubyen ki ka ba yon ide de li. Nòmalman, nòmalman nou konprann e jan nou te di talè a, e moun yo petèt abitye avè vizaj la, se Mèt Josué Jules, e zanmi yo konnen ti non an se Mèt Junior, anpil moun konnen l konsa. E nou la, nou la, nou pral pale. Nou pral pale, e sa n ap di yo nou panse genyen lòt moun avan nou ki di l. Genyen lòt moun avan nou ki di. Sètadi, nou pa vle moun yo al di, sa te di deja, sa te di deja. Bagay ou di ki te di deja, lè yon lòt moun vin di l ou di sa te di deja, se lè li pase a laksyon, li egzekite. Lè sa nou ka sispann di l. Men toutotan sa y ap di a, li pa egzekite, li pa fèt, li dwe toujou ap di, paske fòk li di pou moun tande l, epi pou yon jou li fèt. Paske nou bouke di li te di deja, entèl te di sa deja, enben nou pa bezwen di sa, ann di yon lòt bagay. Non! Sa entèl te di a li te bon, Ebyen, ann kontinye di sa l te di a. Jiskaske y a tande sa entèl te di a, se pa sèl li menm ki di l, gen 50 000 lòt moun ki di l, paske sa l te di a bon. Vwala. Mwen dakò ansanm avè w, n ap pran premye poz nou, n ap tounen tousuit. Anpil moun di deja, e sandout sa n pral di la jodi a, se bagay n ap tande chak jou, nou menm tou nou di yo, men nou pa ka rete san ke n pa pale, se sa Mèt Junior apèn di nou. Men kounye a, anpil moun fè konprann pale de pwoblèm peyi sa a, se yon sijè, nenpòt sijè, nenpòt jan w kab prezante avèk li, li ap parèt enpe konplèks. Èske se vre pou ou oubyen kòman w wè sa? Monchè, frè m, pandan m ap pale la, sa vini a lespri m, m ap salye yon jounalis ke m abitye swiv, m swiv li anpil, ke se nan nivo foutbòl, oudimwens nan nouvèl lè l ap pale de peyi, ki se Roody Sanon. Yon big up Roody Sanon. Ya, mwen pran angajman pou m salye Roody Sanon nan moman sa a, paske pou mwen menm, pou mwen menm, pou mwen menm, sou tèm ou wè w avanse la, se sèl moun la jiskaprezan, malgre mwen menm m toujou gen ti pwoblèm avè l nan kesyon foutbòl, jan l ap reyaji yo wi mwen menm, men la nan kad peyi, nou gon sèl moun la jiskaprezan ki pa pè pale, ke pwoblèm nan konplèks, ke l pa t konplèks, sou nenpòt fòm pwoblèm nan vini an, li pa pè eksprime l. Paske lojikman, pwoblèm nou di yo, ki ap vini yo, nou twouve ki konplèks, ki delika, pa konnen jan nou konprann li. E ou konnen si te genyen plizyè moun ki pa t gen pwoblèm peyi sa nan pòch yo kòm solisyon fanmi yo, peyi a t ap avanse? Bon, ann eseye konprann sa. Genyen yon seri de moun ki gen pwoblèm peyi a nan pòch yo, solisyon fanmi yo. Wi. Nou, ann fè ti pale de sa, ann eseye konprann sa. E lè w di yo genyen pwoblèm peyi a kòm solisyon, se ou vle di kisa? Yo genyen pwoblèm peyi a nan pòch yo kòm solisyon fanmi yo, kòm byen viv yo. Tande, gen yon kantite fanmi yo konte chak jou, e fè konprann kòm se moun sa yo ki gen monopòl ekonomi peyi a, se yo ki mennen nou la. Ou vle pale de moun sa yo? Non, pa sèlman yo menm. Pa sèlman yo menm, nou pral fè yon ti avanse. Lejèman pou m eksplike sa m vle di a. Jounen jodi a n ap viv, mwen m toujou di nèg sa, e anpil nèg pa vle di kote yo soti, kote yo leve. M ap viv, m leve Dèlma 32. M te konn ap jwe foutbòl nan Akra, Dèlma 30. Konprann? M te lekòl Kafou Ayopò. M te konn al manje pate kay Anèt nan Dèlma 11. Lè lekòl mwen ban m rekreyasyon inèdtan, m al kanpe bò anba pon Kafou Ayopò a, tout nèg avè pate Anèt nan men yo, n ap manje pate. Sa di, n ap leve, peyi a pa t pi bon ke sa. Men nan zye nou, nou te wè peyi a te gen yon ouvèti. Men sa ki pral vin fè m konprann ke ouvèti sa nou menm nou te wè lè nou te timoun nan, se paske pwoblèm nan potko rive sou nou. Pwoblèm nan te rete nan nivo paran nou. Jodi a, kòman ou pral konprann nan yon peyi tankou Ayiti, gen timoun a 18 an, se li menm ki paran paran l? Men Junior, ou tèlman ap di bon koze, gwo koze, se kòm kwa prèske chak sa w di yo te kab on sijè pou nou trete. Non, men mwen, m ap avanse sou tout. M ap avanse sou tout. Sa vle di, wè kote m di w timoun yo, paran paran yo a, se la m pral montre w solisyon an. Nòmalman. A 18 an, on timoun li paran paran l. Swa gason ou fi? Gason ou fi. Li paran paran l. E lè l paran paran l, li genyen manman l, li genyen papa l sou responsablite l, pandan li genyen, li vin pran responsablite ki akonpanye papa l avèk manman l yo tou, ki se responsablite ti frè, ti sè yo tou. Solisyon peyi a nan pòch yon bann moun, pwoblèm peyi a nan pòch yon bann moun, pou solisyon fanmi yo. Se kisa m vle di? On bann nèg ki soti nan fanmi ba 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 menm jan avè m yo, jodi a ki te pase depite, ki te pase senatè de la repiblik, ki menm vin prezidan de la repiblik, ki vin jij sesi sela, ki vin sesi sela nan peyi a. Ebyen, nèg sa yo, yo pa t posede anyen. Yo vin devan yon pèp ki dan le bezwen, yo moutre w ke yo wè pwoblèm nan avèk zye, yo moutre w ke yo prè pou yo pote pwoblèm nan ale, epi ou remèt yo dosye a vrèman, dosye a nan men yo, lè yo rive kote pou dosye a trete a kounye a la, dosye a li vin bay solisyon avèk fanmi pa yo, paske lè yo rive kote yo rive a, yo pa ka pale, paske lè w ale w prezante pwoblèm sa pou peyi a, moun k ap fèmen bouch yo a, ofri yo sa. Nèg la pa t konn manje pizza chak jou. Li pa t konn abitye leve la pou l al fè wikenn Marriott. Li pa t konn abitye leve la pou l di fanmi l pral fè yon sejou an Repiblik Dominikèn. Èske w konprann? Sètadi kounye a la, kisa w pral konprann? Se sa wi m vle di. Pwoblèm peyi a, li bay solisyon avèk de fanmi, men pa avèk peyi a. Gen nèg la ki depite k ap ofri, k ap fè madanm ni, k ap ofri manman l Audi. Nòmalman. Sètadi, lè nèg yo, lè m te di solisyon peyi a, pwoblèm peyi a bay solisyon avèk fanmi. Lè moun yo pran peyi a, nou di se on klas moun, on gwoup de moun k ap kraze peyi a. Nou fokis sou mesye sa yo sèlman. Wi, mesye sa yo ap kraze peyi sèt. Men, jeneralman, jeneralman, nèg pa nou yo tou yo menm, fè on ti analiz tou kout. Ou p ap jwenn anpil nan nèg sa yo lè Brant, Mezakra, Maksèn, non moun y ap site la yo, yo di se yo menm k ap kraze peyi a. Ou p ap jwenn anpil nan nèg sa yo gen 3, 4 fanm non. Non. Oubyen tou nou pa konnen. Non, talè, talè. Ou p ap jwenn anpil nan nèg sa yo. Mwen byen di, ou p ap jwenn anpil nan nèg sa yo ki genyen madanm ni avèk pitit li, epi kounye a la ki gen biznis li, l ap fè, l ap sesi, l ap sesi lòt bò, epi lè w pase la pou wè, e nan biznis li an, li gen 3 ti fanm, nan lè l pase la bò ravin nan, li gen yon 7 ti fanm, lè l pase la, li gen. Li pa konsa non. Nèg yo parèt enpe respektye e. Ah! Antretan, nèg nou yo nou menm nou gen la. Depi nèg la senatè. Nèg nou yo nou gen la ki lage chay la sou do nèg sa yo sèlman. Depi nèg la te gentan bay tèt li liy politik la. Li foure kò l ladann nan la. Fò l lage ti fanm sa nan ministè sa, fò l lage ti fanm sa nan ministè sa, fò l nome ti fanm sa tèl bagay, fò l nome ti. E le pwoblèm, on pakèt nan moun y ap nome nan pòs sa yo, yo pa gen konpetans pou yo pran. Kibò frè m? Se solisyon sa a m ap di w la, e solisyon fanmi. Nèg la pa gen yon sèl fanmi. Nèg la senatè de la repiblik li gen 17 fanmi. Non men se serye. Sa fè ri men vrèman se vre men kounye a ann gade èske pwoblèm nan pwoblèm nan m panse pwoblèm nan li gon rasin gon kote pwoblèm nan kòmanse èske èske ou gon ide èske ou wè paske anpil fwa lè w ap di men kisa w wè kòm pwoblèm li toujou bon pou ou rezoud pwoblèm nan fòk ou konn fòk ou idantifye vrèman pwoblèm nan. M panse sa yo se konpozan yo ye. M panse sa yo se. Ban m di w yon bagay. Nou gen yon sèl moun ke tout Ayisyen fikse je nou sou li. Etazini. Mwen menm, mwen menm, pou mwen menm, se yon moun li ye. Se yon moun. Etazini se yon moun. Wi. Etazini se yon moun. Paske espwa w, m gon sèl moun ki ka fè yon bagay pou mwen la, se papa m. E konsa m konn di l. M gon sèl moun la, si m tonbe la, k ka kouri lopital avè m, e manman m. M gon sèl moun la, menm si w wè tout frè m yo la, bagay se sa, m gon sèl moun la, m gen gran frè m nan, e sèl li menm ki ka fè yon bagay pou mwen. Men nou ap leve avèk yon ide, depi n ap leve tout moun, yon sèl kote pou n ale, pou lavi nou chanje, se Etazini. Pou nou chanje, pou nou reyalize rèv nou, fòk nou ale Etazini. Se Etazini. Yon sèl fason nou konnen nou ka byen viv, se Etazini pou n ale. Etazini vin pa yon peyi ankò pou nou. Etazini vin sanble avèk yon moun ki ka chanje lavi nou. Nou vin tankou yon jèn fi, yo jan paran nou nou edike nou an, se yo di yo ou fèt avèk tout richès ou, epi kounye a la w ap tann yon gason. Vwala, se sa, se sa, se sa, pandan ou rive sou sa m ta pral di, èske sa ki vin ban nou modèl moun sa yo, mwen m gon tèm m renmen itilize, m konn mete sou stati m souvan, malerezman medam mesye, m p ap di l la kounye a, Kalite moun sa yo peyi a pwodui la kounye a, èske se pa depi nan sa jan y aprann nou lekòl, jan paran yo, jan yo leve nou? Paske mwen m te jwenn chans, ban m mete yon ti bemòl, nou, menm si peyi a ta prale byen, mwen garanti w jan nèg yo vin chanje edikasyon nou an, nou ta pral pwodui plis, prete mo sa a, malandren, plis valpa paske E m sonje lè m te lekòl, mwen te gen enstriksyon sivik e moral, m te gen ti J'aime Haïti, e la yo aprann nou moun, yo aprann nou renmen peyi w, yo aprann nou travay pou peyi w. E kòm, èske se pa manke mete aksan sou sa, aprann moun yo pou yo renmen peyi yo, e peyi a p ap grandi tèt li, peyi a p ap pote solisyon pou tèt li, se nou ki pou batay, nou ki pou travay pou ke nou fè de peyi a sa n vle a. Èske se pa tout sa yo ki vin fè nèg yo grandi avèk tout mantalite yo ki ban nou modèl moun sa ke nou gen nou jwenn? Talè ou te di yon bagay, ou di chak bagay mwen di l ka fè yon deba. N ap fè de emisyon sa jodi a yon po pouri. Ann fè l yon po pouri. Pou nou ka petèt touche kèk bagay. Ann di yon bagay klè. Edikasyon an se youn. Edikasyon an se youn. Konfyans lan se de. Se sa k fè mwen menm m di Ayiti te dwe youn nan pi gwo peyi ki gen atravè mond lan. Paske Ayisyen pa mal pou l fè lidè konfyans. Pèp ayisyen se yon pèp ki satisfè vit. Yo pa bezwen anpil. Nou fè 15 an n pa gen kouran, yon moun vin la li ban nou kouran pandan 30 segond, nou tèlman gentan kontan nou ka vote l kòm prezidan peyi a. Sètadi nou satisfè vit. Ki satisfè vit. Ok. Sètadi, anndan edikasyon an, nou gen konfyans lan. Nou tèlman alèz nan fè moun konfyans, se sa ki mete nou kote nou ye jodi a la. Peyi a ou wè k ap degringole konsa mèt. Peyi a ka, pwoblèm peyi a ka rezoud nan yon mwa wi. Wè, m panse sa. Pwoblèm peyi a ka rezoud nan yon mwa. Ann pran, ann pran dèzòm ki pa gen bòs nan peyi a. Ann pran de nèg, lè yo dèyè mikwo yo a, yo pa gen okenn moun k ap ba yo yon tèks pou di yo koupe mikwo entèl nan show w la. Ann pran de nèg, de jounalis. Jodi a la tou mèt la, nou gen yon ta de jounalis ki antrave peyi a nan sa l ye a la wi. Ki lage peyi a nan sa l ye a la wi. Sensèman jounalis yo pou bokou nan sa k ap fèt la nan peyi a. Aa! Ann mande ameriken yon favè. Menm jan jodi a la Trump pran rezolisyon pou l depòte moun Biden yo, Ann mande l yon lòt favè pito. N ap voye lis tout nèg ki pase nan pouvwa a. N ap voye lis tout nèg ki pase nan pouvwa a bay Trump kote l ye a pou l depòte tout fanmi nèg sa yo Ayiti pou nou. Menm chyen anndan lakay yo voye yo Ayiti pou nou. Pou wè si nan 3 mwa peyi Dayiti pa ranje. Èske vrèman sa ka pote solisyon? Paske nèg yo gen kòb. Nèg yo prale nan lòt peyi, nèg yo pral Kanada, nèg yo ap antre nan... Anplis, èske, bon, se pa yon kesyon, alò se pa yon kesyon m ap poze w pou reponn oubyen si w ka ban m li, ou ka ban m li sou li. Èske ou panse Ameriken t ap dakò fè l konsa? Paske m pa akize Ameriken non nan sitiyasyon ke nou ye a, men m santi yo kontribye anpil pou mete nou la. Paske nou pa pwodui zam an Ayiti, nou, majorite zam k ap vini la, katouch, se Lèzetazini yo soti, e yo konnen yo pa anpeche sa, e mwen garanti w, ou pa ka rantre Ozetazini avèk anyen ilegal. Frè m, ban m di w yon bagay. Nou nan yon peyi, tout moun ou wè k ap se di sesi, di se lòt bò, mwen menm m pa vle antrave okenn moun ankò. M pa vle bay okenn moun pote chay nan peyi a. Paske mwen menm si m te lanmò, m t ap kòmanse touye moun depi aprè Jean Claude jiska jodi a m ap pale a la. Depi se nèg ki te pase nan pouvwa. Wi. M p ap retire yon grenn moun. Paske, paske, tande sa m pral di w la. Ameriken an vin fè lekòl ameriken Ayiti. Franse a vin fè lekòl franse Ayiti. Konbyen lekòl ayisyen t fèt nan peyi etranje yo? Èske vrèman gen lekòl ayisyen non? E nou gen, nou, alò, fò n di sa, nou gen ayisyen ki gen lekòl Etazini, m pa konnen pou Frans, Kanada. Lekòl kisa yo genyen? Men kounye a, èske se lekòl ayisyen? Ah, yo gen lekòl. Ou di, yo gen lekòl. Yo gen lekòl, men se pa, se pa. Ann ale, ann ale pou pi, ann ale pou pi klè. Pou nou pi klè nan sa n ap di a. Konstitisyon nou an ban nou dwa avè 2 lang ki swadizan di ofisyèl. Ofisyèl, wi. Se pa vre? Wi, franse kreyòl. Franse avèk kreyòl. M pa pral nan biwo prive yo. Ban m yon biwo leta. W ap rantre la kòm jèn gason, w ap pale kreyòl pou yo byen akeyi w. Yo p ap byen akeyi w ditou. Ditou. E li klè non sèlman nan peyi nou, epi li swiv nou ale jis nan lòt peyi yo. On Dominiken rive Lèzetazini, yo pa egzije l pale anglè. Li pa bezwen anglè pou l fonksyone. Paske li gen lang pa l. Vwala. Ebyen, nou pa bezwen goumen. Peyi a nou ka tchouboumbe la nan moman an la. Peyi a e plonje l ap plonje. Jiska prezan nou poko rantre nan vif pwoblèm nan la non. N ap drese ti paralèl, ti paralèl, n ap vire an won pou n ka rive kote n bezwen rive a. N ap tèlman jwenn bagay pou n pale, se kòmkwa. Nòmalman, n ap vire an won pou nou ka rive kote nou bezwen rive a. Si Jean Bertrand Aristide gen pitit li, peyi Dayiti bon pou ou konsa w renmen peyi Dayiti. Pitit ou ap lekòl la? Poukisa pitit ou a e pa la l te lekòl? Poukisa pitit ou a pa viv Ayiti? Martelly gen pitit li yo. Ayiti a vin tounen biznis nèg yo. Poukisa pitit ou a pa ka viv Ayiti? Se sa, ebyen se sa m vle di w. Pwoblèm peyi nou an, li nan pòch nèg yo kòm solisyon pou fanmi yo. Senatè de la repiblik yo, nèg ki te, nèg la soti andeyò lakay li, nan twou wòch kote l te leve a, lè l pral lekòl, fò l mete sandal, soulye l nan yon sachè pou l pran wout la a pye. Lè l rive devan lekòl la pou l pran ti dlo pou l lave pye l, pou l mete soulye nan pye l pou l rantre nan klas. Jodi a la, li gen 10 pitit. Tout pitit li Etazini. Sou ki kritè? Sou ki baz? Mwen m se nèg andeyò. Lè nèg yo al pral fè kanpay andeyò, yo toujou vin maske pèp la avèk yon bagay. Lè nèg la eli, ou pa janm tande l ankò. Lè eleksyon pral rive, l tounen l maske pèp la avèk yon bagay. Sa k fè w konnen? Se sa nèg yo fè anpil, anpil, anpil. Sa k fè w konnen jodi a, Olivier Martelly ka ap pote tout chay sòyè l ap pote a la? Paske Martelly se te sèl prezidan ki te gen chans pou mennen yon kanpay politik avèk pitit li bò kote l. Li tèlman wè nèg yo bafre nou nan mennen kanpay pou kont yo, li menm kounye a li vini avèk pitit li. Li vin enspire w yon lòt konfyans. Nèg yo se tankou yo gon lekòl yo pase pou yo konnen jan pou yo manipile nou. Li vin enspire w yon lòt konfyans. Chak nèg la vini, li vini avèk yon lòt metòd wi pou pran konfyans ou. Li vin enspire w yon lòt konfyans. Sètadi lè w wè, kèt, misye ap fè kanpay men pitit li toujou avè l, pitit li toujou bò kote l. Li di, misye pa ka pa vin fè yon bagay pou peyi a. Li fè yon bagay vre. Se paske jan w sot di a nan kòmansman an, li fè yon bagay vre. Ayisyen fè moun konfyans twò vit. Li fè yon bagay vre. Jodi a Olivier milyonè. Wi. Epi nou toujou la. Olivier milyonè. Ak tout pwoblèm sa yo la. Sa vle di, al fè yon ti analiz sou milyonè Olivier a non. A ki laj li te kòmanse travay? A ki laj li te gen biznis sa yo li te genyen an? Lè l t ap ouvè biznis yo a, konbyen kòb li te debite yo? Se sa k fè. Sètadi, kisa nou bezwen? Nou pa bezwen anpil bagay. Nou pa bezwen anpil bagay. Nou sèlman bezwen, nou, Ameriken, bon, rann nou sèvis, nou ekri gouvènman Trump la, ann fè yon petisyon de sitwayen onèt anndan peyi a, de jounalis ki pa gen lajan okenn politisyen nan men yo, ki pa pè pou yo pran mikwo, pou yo pale kont nenpòt moun k ap fè yon bagay ki pa sa anndan peyi a. Ann fè yon petisyon. Ann fè yon petisyon, ann voye l bay gouvènman Trump lan pou nou di l bon, rann nou yon sèvis, ou pa bezwen depòte moun Biden yo, tout lidè ayisyen, tout politisyen ayisyen ki te okipe yon pòs anndan peyi sa, depi nan azèk kazèk, jiska prezidan de la repiblik, voye fanmi yo tounen pou nou anndan peyi a. Vwala. E sa w di a tèlman. Voye fanmi yo vin chita la anndan peyi a pou nou. Sa w di a tèlman klè, anpil peyi gentan pale, defann pou resòtisan yo ki nan Etazini. M pa kwè nou gon dirijan non ki gon mizanplas oubyen ki gon, yo rele relasyon peyi a peyi, moun se diplomat yo ki Frè m, m pa kwè gen anyen non. Èske nou pa gen moun sa yo k ap panse bagay sa yo pou nou? M pa kwè nou gen anyen ki pale. Èske nou gen moun sa yo k ap panse bagay sa yo pou nou? E si vrèman vre, jodi a, nou ta mete fòs nou ansanm epi nou siyen yon petisyon pou mande gouvènman Trump la pou voye pitit madanm nèg yo, pitit nèg yo, ansyen prezidan, senatè ki al kache lòt bò a, vini la pou viv sa n ap viv la. Vini la. Lè w bloke yo pou yo pa antre Etazini, ou bloke yo pou yo pa al Lafrans, ou bloke yo pou yo pa al Kanada, ou bloke yo pou yo pa al sesi, ou pa rann nou sèvis. Ou pa rann nou okenn sèvis. Ou pa rann nou okenn sèvis. Ou pa rann nou okenn sèvis non. Se pou fè fanmi Martelly vin viv Ayiti. Fè fanmi Aristide vin viv Ayiti. Fè fanmi Moïse Jean Charles vin viv Ayiti. Fè fanmi Gary Bodeau vin viv Ayiti. Fè fanmi Don Kato vin viv Ayiti. Fè André Michel avè tout fanmi l vin viv Ayiti. Ou konprann? Fè tout minis jistis, sesi sela, Renel Sanon, se lòt bò, Carlos Hercule, tout nèg sa yo, fè fanmi yo vin viv Ayiti. Ekri Kanada, ekri Etazini, ekri Lafrans, ekri tout peyi. Nou konnen nèg sa yo gen fanmi yo ap viv ladan l. Mande yo pou fanmi nèg sa yo vin viv Ayiti. Fanmi Jacques Chirac ap viv Lafrans. Fanmi tout, fanmi Trump ap viv Etazini. Fanmi Biden ap viv Etazini. Sa ki deranje Mèt Junior se ke malgre peyi a nan twou sa a ke li ye a, nèg yo pa sispann, nèg yo pa sispann ap fè peyi a mal. Tout nèg bezwen vin fon ti souse, tout nèg bezwen vin manje, vin plen pòch yo, malgre peyi a nan twou sa a. Mezanmi, n ap pale anpil koze, n ap retounen jwenn ou aprè dezyèm poz la. Nou retounen aprè poz la, mèsi pou fidelite ou. N ap rantre nan vif sijè a kounye a. Gon fenomèn la a Mèt Junior, tèritwa kontinye ap pèdi e anpil, anpil tèritwa pèdi deja. Mwen se yon fenomèn m vrèman pa konprann. Se pa dominiken k ap pran nan ti moso tè nou yo, nou pa gen lòt vwazen ki pi pwoch avè nou k ap koupe ti kal tè pran nan tè nou, men nou still anndan peyi a, sitou nan zòn metwopolitèn nan, pou m di nan Pòtoprens lan, anpil tèritwa ap vrèman pèdi. Kisa Leta fè? Kisa Leta ta dwe fè li pa fè? E ki kote nou prale la? Se gwo kesyon ke n ap poze tèt nou. Kòman w wè fenomèn sa a? Nou p ap di se yon fenomèn nòmal, nou p ap janm di sa. Men, tou, anndan fenomèn nan, ann poze tèt nou yon kesyon. Jan w sot di a, se pa yon lòt nasyon, se pa yon lòt peyi k ap vin pran nan ti moso tè nou yo. Se menm nou menm nan ki ap pouse yon lòt kite zòn pa l la pou l al yon lòt kote. Kounye a, ann poze tèt nou kesyon, poukisa desantralizasyon sa a? Poukisa desantralizasyon sa a? Èske vrèman n ka di desantralizasyon? Se yon desantralizasyon sou la fòm. Se yon desantralizasyon makiye. Se yon desantralizasyon makiye li ye wi mèt. Leta a toujou ap kouri an premye. Se wont je, se wont je wi frè m. Ki fè nèg yo poko al fèmen yon lòt kay yo mete palè nasyonal. Men, se sèl, se petèt sèl palè a yo poko gen lòt kote pou mete, yo mete tout lòt bwat yo deja. Se wont je ki fè leta poko al chèche yon lòt kote pou l mete palè nasyonal. Wont je. Ban m yon lòt, ban m yon lòt biwo leta w konnen ankò nan zòn metwopolitèn nan. Ban m yon lòt biwo leta w konnen ankò nan zòn metwopolitèn nan ke nèg yo pa retire al mete yon lòt kote. Pa met nan tèt mwen nèg yo konn wont. Nèg yo ka leve yo pa di nou. Bon, ok. Paske nèg yo leve tout lòt biwo leta yo nèt. Ok. Tout Petyonvil, kèk nan yo nan 75, yo tout kote la. Sètadi, an nou poze tèt nou kesyon. Kòman ou pral konprann sa? Kòman ou pral konprann sa? On bon maten, bandi okipe Bisantnè. Sèl grenn bagay ki pou bay prezans lapolis konstan nan zòn nan, se pakè a. Se pa sa? Pakè a oblije leve. Paske bandi fè pakè a pa ka fonksyone. Kisa nou ka bay kòm pwopozisyon? Ki konsèy nou ka bay? Kisa? Olye nou vini nan konsèy ke nou ka bay avèk mesye yo, nou se jèn. Sa k ap fèt la, li regade nou. M pral di yon bagay la, m pral di yon bagay la ki ka fwase anpil moun. Men si y al konprann li jan m vle di l la, li p ap fwase okenn moun. Donner le pouvoir aux plus capables. Non, moun pa oblije fwase. Kounye a, se kiyès ki plis kapab? Donner le pouvoir aux plus capables. Poukisa m di sa? Lè mesye Viv Ansanm yo di tout biwo fèmen. Tout biwo fèmen. Tout biwo fèmen. Lè yo di yo pral frape tèl. E ou konn sa m renmen? Lè mesye Viv Ansanm yo di tout biwo fèmen. Menm biwo leta yo fèmen. Menm biwo leta fèmen, wè. Sa klè. Lekòl ekri tout paran di kenbe timoun nou lakay nou wi. Pa voye timoun la. Ou desann DGI, DGI fèmen wi paske Babekyou te di tout biwo fèmen wi. Èske w vle konprann sa m ap di a? Sou yon fòm, sou yon fòm, se nèg sa yo ki gen figi moun ki ap dirije. Mwen pini. Bon, m tande nou gen 9 prezidan la nan peyi a. Mwen pini, mwen pini konsèy sa kanpe yon bon maten pou di machin soti de Petyonvil desann Kafou Aviyasyon. Pou wè si gon grenn machin k ap pran chans. Mwen vle nèg Viv Ansanm yo di bon jodi a nou bay libète pou tout machin desann Kafou Aviyasyon. Pou wè si tout machin pa rive Kafou Aviyasyon. E w ap deja jwenn moun nan lari a k ap netwaye lakay yo, yo retounen. An kèlke sòt, daprè ou menm. Li anòmal, ou pa ka gen yon leta ki fèb konsa menm. Ebyen, mèt la, ebyen, ebyen, kisa w pral konprann? Ou di. Kisa w pral konprann? Nou rive la, mesye Viv Ansanm yo ap frape. Nèg yo mete polisye deyò anndan yon komisarya. Anndan yon komisarya. Komisarya Pòtoprens kote l ye kounye a? E se pa Petyonvil li ta ye? Komisarya te Pòtay Leyogàn nan, ki bò l ye kounye a? Se pa Petyonvil li ye. Komisarya te Matisan an, ki bò l ye kounye a? Komisarya te Kafou a, ki bò l ye kounye a? Nan pòch, nan panse nèg yo. Ebyen. Yo konn sa y ap fè. Ebyen. Ebyen, ann serye. Kounye a la, di m byen, konbyen pòs nèg Viv Ansanm yo enstale yon moun, lapolis al retire yo ladan l? E nèg yo pa lwe yon ti chanm kay sou Petyonvil la, epi yo make komisarya de Matisan ladan l, pou lawont wi. Se sa m vle w konprann. Sou fòm kòmsi n ap jwe avèk bagay la. Se sa m vle w konprann. Non, men se sa m vle w konprann. Pou n fè ti tounen, nan koze donner le pouvoir aux plus capables, èske se sa ki solisyon an? E non sèlman, non sèlman n ap di. Talè, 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 sa monte nan lide m. Pandan w wè nèg yo ap goumen jan y ap goumen la, yo gon moun yo ka tande. Bòs yo. Yo, bòs, nèg yo pa gen bòs monchè. Ankò? Non, nèg yo pa gen bòs ankò monchè. Ankò? E si nèg sa yo ta, si nèg sa yo ta nan nivo sa, pou yo ta gen bòs, m t ap konsidere nèg sa yo kòm des va-nu-pieds. Pi mal ke jan nou konsidere yo a. Kòman pou nèg yo fè gen bòs toujou la? Non, non, m pa kwè sa ankò. O, o, ann serye, lè w ap leve lakay ou lontan, papa w se te bòs ou. Sa si yon moun pa konnen l, se ou k pa konnen l. Papa w a manman w se te bòs ou. Otomatikman ou vin nan nivo w ap travay, ou kòmanse ap fè, ap pote ti bagay nan kay la, w ap jere manman w, w ap jere papa w. Lè papa w gen yon pwoblèm, li di l ap rele bòs li. Lè w vini andeyò kote w vini an, papa w se yon onè, se yon fyète pou l di men bòs mwen wi, m travay pou sa. Ebyen jodi a la, nèg sa yo t vin la, nèg Viv Ansanm yo, nèg ki te bòs yo avan, yo dwe fyè de nèg yo. Se nèg yo t kreye yo. Se nèg yo t kreye yo, sètadi nèg yo dwe fè, nèg yo dwe fyè de Barbecue, yo dwe fyè de Jeff, yo dwe fyè de Krisla, yo dwe fyè de tout nèg yo. Misyon akonpli. Kounye a la, men kisa t vin ye la. Nèg yo gon moun yo ka tande monchè. Pandan nèg yo ap fè batay sa y ap fè a la, si w ba yo, si w ba yo peyi a la, kounye a la vre nèg yo gon moun yo ka tande. Men lojikman, mwen menm mwen gon sèl bagay m kritike nan sa nèg yo ap fè a. On moun te vle tiye m la pandan m ap soti nan emisyon, veye m ou touye m. Men gon sèl bagay, on sèl grenn bagay nèg yo fè ki move. Se paske lè y ap rantre nan zòn yo, moun y ap tiye yo, moun y ap brile yo, se de moun ki pa ka fè fas kare avè yo. Se de moun ki pa ka fè fas kare avèk yo. E lè ou gen yon uzi nan men w, ou kanpe pou batay avèk yon moun ki gen de men l vid, ou mèt panse w fò, ou fèb. Se de moun ki pa ka fè fas kare avèk yo. Men sèl pwoblèm mwen avè nèg yo. Apre sa, nèg yo te dwe leve yon bon maten, yo etidye yon lòt estrateji. Lè n ap rantre nan zòn yo, nou pa nan touye moun ankò. Kite moun yo rete nan zòn yo, ebyen nou pran zòn nan. Nou rantre nan zòn nan, nou pran zòn nan. Nou pran zòn nan, ebyen kounye a la nou tabli twòn nou nan zòn nan, nou tabli baz nou nan zòn nan, ebyen tout moun gen libète pou yo sikile, tout moun gen libète pou yo fè sa yo vle, men zòn nan sou titèl nou. Gen zòn yo fè sa, men yo fè sa nan, yo fè sa sou zòn Kanaran. Zòn nan sou titèl nou, moun p ap mouri, moun p ap mouri, moun p ap pran bal, moun p ap sesi, moun p ap se lòt bò, epi tout moun ap fonksyone. Yon moun k ap viv Kanaran sansibleman plis alèz ke nou. Nòmalman, menm yè, yè, bon, ebyen, mèt la, yè swa m ap di sa avèk yon zanmi. Li 3 zè di maten, m poko ka dòmi. Paske m ap veye, si gon kouri pou m ka gentan pran valiz mwen pou m mete nan do m pou m kouri. Èske w konprann? M ap veye, pandansetan, nèg nou di bandi yo yo menm, y ap dòmi alèz. Y ap wonfle, y ap fè bèl rèv. Sètadi, e mwen t vin soti bandi a la, wi. E mwen t vin soti bandi a la, wi. Ann gade, ann gade ki deriv ki gen nan peyi a la. Lè polisye a kwaze avèk yon bandi nan lari, si l sispèk gon bandi la nan lim nan la, li p ap rive sou bandi a pou kò l non. Okontrè, l jwe kwen, l jwe kwen. Ou pral konprann kòman yon peyi ap evolye la konsa. On nèg polisye, l ap soti la, pa egzanp, li pral Gonayiv, li kite badj li lakay li, li kite zam li lakay li, li kite telefòn li lakay li, li kite tout bagay li lakay li, dekwa pou yo pa relve idantite ke se yon polisye li ye. Il fut un temps, nèg la te fyè. Si l ap soti la, l pral andeyò, fò l ale avè badj li, lè l rive pou moun ka wè, e se yon polisye, se yon bagay, se yon sesi. Kounye a, ou pèmèt yo sa, yo pa ka fè l. Kiyès ki lakoz? Sa vle di, nou gen yon gwoup moun anndan peyi a ki vann peyi a. Men, okenn peyi nan mond lan konn gen kriz politik nan, bon, nou depase kriz nou menm, men ki konn rive nan etap sa yo. Pa nan nivo pa nou an. Ou panse pa gen peyi? Non, m poko wè l, m poko li l menm. Pa nan nivo pa nou an. Men ok, nan lemond, m pa, èske ou gon egzanp yon peyi deja? Monchè, pou mwen menm Ayiti, pou mwen menm Ayiti se premye peyi a. Wi, menm si nan lòt peyi yo pa rive nan eta nou, nan eta peyi a, èske yo konn fè sa deja? Paske ban m di w sa k fè m. Bay ti mesye yo. Ban m di w sa k fè m di pou mwen menm Ayiti se premye peyi a. Anpil peyi Afrik yo te genyen pwoblèm. Peyi Afrik la, m pa konn si w ap dakò avè m, majorite peyi ki toujou rive nan ka sa a, se peyi nwa yo. Ok. Te genyen pwoblèm sa a. Men, kòman l fèt? Gwoup nèg ki plase tèt yo an rebèl la, yo vini e se yo menm ki rebelyon peyi a. Sa vle di gwoup rebèl sa a, li rebèl kont pouvwa a. Se pa pou pèp la. Sètadi, li gen yon gwoup de moun nan pèp la ki akonpanye yo pou yo lage pouvwa sa a atè. Pou yo lage pouvwa sa a atè, epi pou yon lòt gwoup moun vin mennen l. Lèzetazini gen, yo gen gang, yo gen mafya, yo gen Men nou menm, nou menm nan nivo pa nou an, jodi a la, Dèlma 6, ou pa ka desann Dèlma 6. Ou pa ka al Matisan. Ou pa ka al Kafou Fèy. Ou pa ka al Fontamara. Chak zòn sa yo gen yon gwoup de nèg k ap dirije yo. Èske w konprann? Nèg sa yo k ap dirije yo a, yo nan kominikasyon dirèk avèk tout lidè k gen nan peyi a. Ke yon moun vle l, yon moun pa vle l. Nèg sa yo ke nou swadizan di ki se gang nan, ki se sesi, se se lòt bò a, yo gen kominikasyon dirèk avèk tout lidè anndan peyi a. Men sa se yon konplo li ye. Yo nan kominikasyon dirèk avèk tout lidè anndan peyi a. Di m kiyès nan bandi sa yo Martelly bezwen la l p ap rele. Di m kiyès nan nèg sa yo Moïse Jean Charles bezwen la l p ap rele. Kiyès Don Kato ap bezwen la l p ap rele. Kounye a la ou pral pa ka rele l. Men kòman ou pral pa ka rele l wi? Paske ou gon bagay ou te di avè l ki pa t respekte. Kounye a la ou vin pa ka rele l, men se pa rele ou pa t ka rele l. A chak fwa yo koupe fache ak bòs yo, yo di sa. Bon, m pa kwè nèg yo bòs yo toujou, men yo toujou akize de moun ki ba yo zam, de moun ki mete yo kote yo ye, kote apa de Barbecue ki esplike yon lòt ka, ki mete l kote l ye, men tout lòt nèg yo di men kiyès ki te ba yo zam, men kiyès ki fè sa, fè sa. Pa janm gen anyen ki di. Ann eseye konprann yon ti bagay tou kout nan reyalite n ap viv la la. Samuel kanpe konsa avèk kanapevè. Samuel kanpe jan l kanpe avèk kanapevè. Samuel ansyen polisye oubyen l toujou polisye? Pou mwen menm se yon polisye paske lapolis poko deklare ke l pa polisye. Samuel se yon polisye. Li kanpe konsa l ap goumen avèk yon zòn. Mwen poze kesyon an se paske Jis kounye a nou pa konn sa k ap kwit, sa k ap bouyi, paske ta sanble gen ti menas sou li fwa pase. Wi, pou l ka retire kò l, pou l bay zòn nan. Sa di Samuel kanpe konsa avèk kanapevè. Nou gen yon sitwayen anndan peyi a, yon ansyen majistra nan komin nan. Depi lè l te majistra, te gentan gen gwo, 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 gwo pale anpil k ap fèt nan non l. Aprè l fin majistra li lage nan mawon manda dèyè l pou tout vye zak yo te ka repwoche l nan peyi a. Epi yon bon maten yon zanmi l vin nan konsèy la. Yon zanmi l vin minis. Yon zanmi l vin sesi sela, li tounen nan peyi l. Avèk tout manda l dèyè l. Li tounen nan peyi a avèk tout manda l dèyè l. Paske se nou menm ki te pran lèzond ki te di li gen manda dèyè l. Men si nou retire manda a dèyè l, fòk nou pran lèzond tou pou n vin di nou retire manda t te dèyè entèl la pou tèl rezon, pou tèl rezon. Jiska kote n ap pale avè w la la, li avèk tout manda l dèyè l. Mwen, nèg sa a m pa janm ka sonje non. Kòman se senatè l ye ki te gen manda dèyè l dènyèman epi l desann pakè avèk bann polisye. Senatè toujou. Li desann avèk bann polisye lan dèyè l pandan l gen. Manda l dèyè l. DCPJ mete avi de rechèch dèyè l. Ki kote l ale? DCPJ. DCPJ t mete avi de rechèch dèyè l. Ki kote l desann avèk bann polisye? E li genyen polisye ki akonpanye l kòm sekirite ki mennen l pakè. Pandan DCPJ mete avi de rechèch dèyè l. Èske w konprann? Sa vle di, zanmi an tounen nan peyi a avèk manda l dèyè l. Pandan manda l dèyè l la la, li tounen la vin chèf ankò nan komin li t ap dirije a. Epi lòt malere a li menm, ki gen konbyen lane depi l ap goumen avèk yon zòn pou anpeche yon deriv, yon katastwòf pase nan zòn nan, pou anpeche ke Kanapevè ajoute, ogmante kantite tèritwa k ap pèdi yo. Lè l vin la, l mande pou yo arete misye pou li. Paske li bezwen wout Kanapevè a pou l al fè kisa? Bon, m panse se pou, m pa konn si se a li yo non, petèt pou fè mesye yo rantre. Men ann serye, li bezwen wout Kanapevè a pou n al fè kisa? Men mesye, ann serye. Sètadi, men nan ki peyi n ap viv a lè aktyèl? Men nan ki peyi n ap viv wi. Mèt la kòman ou pral konprann Leta depi lè n ap leve a yo mande nou pou n al lekòl, n al lekòl. Yo mande nou pou nou pou nou rete lekòl, nou rete lekòl. Yo mande nou pou nou fè inivèsite a, nou fè l. Yo mande nou, lè nou fin fè inivèsite a, a laj nou fini an, 18 an, 22 zan, 23 zan, nou fini lekòl klasik, nou fini nan inivèsite, lè w al depoze CV a yon kote, nan menm Leta ankò li mande w eksperyans de travay. Mezanmi, anndan ki twou n ap pran eksperyans de travay sa a? Se kon bagay w ap achte yon kote. Hein? Anndan ki twou nou pral foure men nou pou nou pran eksperyans de travay sa a Leta a mande nou an? Men s on kote pou m t ap travay pou m te gen eksperyans de travay la. Si m ba w yon CV ki di w men kilè m fini lekòl mwen, men kilè m fini nan inivèsite m, epi w mande m pou m gen eksperyans de travay? On polisye arete on nèg ki te nan sesi, ki te nan se lòt bò. Polisye sa a, menm kote a, yo voye l andeyò, yo voye l tèl kote, yo voye l tèl kote. W ap fè l pase mizè. Sa vle di, jodi a la, si l vin kanpe nan baz Viv Ansanm ki p ap transfere l agoch, ki p ap transfere l adwat la, ou fache kont li? E pa fòt li non. E pa fòt li, ou egzije l fè sa. E pa fòt li non mèt. Paske se moun li ye, li pap pot tèt li ba ou pou tiye l, li pap dakò pou ap fè l soufri. Se moun li ye, li gen menm dwa ansanm avèk ou. Kidonk, lè w mete l nan sitiyasyon pou l fè yon chwa, li oblije fè chwa sa kote l santi l pi alèz la. Men kounye a, nou pral fini avèk emisyon an. E si n ap, si n, si n, si n wè sa k pwoblèm nan, si n wè sa k deranje nou, fòk nou menm tou antanke jèn, nou ka pwopoze yon solisyon. Èske vrèman daprè ou, ou panse yon solisyon ki ta sipoze gen an se done le pays au plus capable? Frè m, nan moman m ap pale avè w la la, se pèp ayisyen, de jèn gason tankou m, tankou w, ki pa dakò kouri kite zòn nou, ki dakò pou nou mouri anndan zòn nan, paske depi w pa dakò kite zòn nan, ou dakò pou mouri wi. Se sa mwen anpil moun pa dakò di. Depi w pa dakò kite zòn nan, ou dakò pou mouri. Paske, lojikman, bandi yo ka atake w a inè di maten, yo ka atake w a dezè di maten. Ou pa gen zam nan men w, ou pa gen bagay. Nan kouri sèlman, nan kouri sèlman, nèg yo ka nan tire, nan sesi, voye bal agoch adwat, ou ka pran yon bal ou mouri. Sa vle di depi w aksepte rete nan zòn nan, ou dakò pou mouri. Se nou menm ki pou aksepte sa nèg yo bezwen fè a, nou ede yo fè l. Sa nèg yo bezwen fè a, ann ede yo fè l. Kounye a, kounye a, kounye a, ann, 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 ann di sa. Remèt peyi a avèk mesye sa yo, kote l prale? Li pa fòseman avèk mesye sa yo non. Li pa fòseman avèk mesye sa yo non, frè m. Nou menm tou nou se de kapab. Men kounye a yo, yo, yo. Non, men pèp la. Menm leta fèb devan yo. Pèp, non, tande. Pèp la se li menm ki gen pi gwo pouvwa. Santiman ke nou genyen, depi sa a pa pou mwen, w ap batay, batay pou kò w la, se li menm wi k mete nou la jodi a la. M dakò avè w, men èske mesye sa yo vrèman konn poukisa y ap batay? Tande m frè m, Se pa mesye yo pou n al konsilte dabò. Nou gen yon grenn enstitisyon nan peyi a la ki anpeche peyi a debloke. Lapolis. Lapolis la sèlman ki anpeche peyi a debloke. Men yon odyo ki viral la, yon voice ki viral la, nou tout pa tande l? E mesye yo tap fè, ki tap fè batay laplèn nan la, lè chèf la resevwa apèl yo di l fè tout nèg rantre nan baz? Oh oh! Ebyen w pa nan moun isit mèt. Leta, leta mande chèf bim nan pou kite batay la, fè tout polisye tounen nan baz yo. Voice sa sou tout rezo a. Men, ann serye, se yon bagay ki senp, se sa k fè m di w se la, se la, menm si l te yon montaj, menm si l te yon montaj, sa k fè l ka vin yon montaj jodi a, se paske y abitye fè l deja. Non men m panse tou, m pa panse w t ap di menm si l ta yon montaj. Ann di menm si l ta yon montaj, m panse polis la gen aksè avèk. Ok, li, ok, nou di, nou di, nou di petèt yon montaj, nou di petèt yon montaj, ok, jiska prezan m pa gen pwoblèm avèk petèt yon montaj la, ou di petèt yon montaj. Kounye a ann serye, Petèt talè, petèt son montaj. Men batay la kanpe vre. Sa vle di, si nan moman batay la ap fèt la, lapolis gentan gen pye l atè, li gentan an branl anndan batay la, li gentan anndan batay la, poukisa batay la kase? Pou tout polisye retounen nan baz. Epi lè voice la pran lari nou di son montaj, nou di e pat vre, li pa montaj. Poukisa p fè mesye sa yo ki nan lapolis la, yo dwe konnen pèp la pap janm engra anvè yo. Pèp la pap janm engra anvè yo, an depi de tout bagay, malgre bon yo di yo pa bon an, men si yo pat la peyi a te gentan kraze deja. Ke nèg yo akonpanye nou pou Se sa m di w. Lapolis la travay, ou konn kilè l travay? Se sa m di w wi. Ou konn kilè l travay? Di n ap fè yon manifestasyon kounye a. Koun. Depi byen bonè yo gentan kanpe. Ebyen, se la, se la m pral ye avè w. Alò, kòman, kòman w pral konprann? Kòman w pral konprann? Mwen menm mesye, m gen de zòn la m konnen. Bandi ap fè tantativ pou yo antre ladan l. Leta pa bay ranfò non pou, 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 pou anpeche sa. Se polisye zòn wi ki kanpe ap goumen nan zòn nan. Se moun zòn nan wi kap fè kèt pou yo bay moun mesye yo manje nan brigad pou sesi pou se lòt bò. Ebyen kounya la mezanmi polisye sa yo ki anndan peyi a nou pa bezwen chita pou nap bay nèg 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 viv ansanm touye nou anba bal. Kanpe nan bò pèp la. Pa bezwen chita pou nap bay nèg viv ansanm touye nou anba bal, on bon maten aksepte bay pèp la posiblite pou antre nan vila dakèy la pran nèg yo mete yo deyò. An se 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 izo se ti lapli se nèg sa yo sèlman t merite yon bwa kale? Non, nèg sa yo tou. Men kounye a, m dakò avè w. Ou wè la, Oh, ah monchè. La, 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 m t ap ede moun yo konprann. Ah monchè. Donner le pays au plus capable, se kisa l ye, vwala, paske m pa vle okenn moun konprann ke n ap vin defann ti mesye yo. Non, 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 non. Kòmsi pou kite yo fè dezòd. Non, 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 non. Y ap fè. Kounye a m dakò ansanm avè w, men kounye a, Mèt Junior, Pou ke nou fè sa, èske gen yon, èske jèn yo ase antann yo antre yo pou di ok, n ap al fè sa, lè n fin fè sa, men kisa n ap fè. Sinon n ap toujou nan menm kouri a. Tankou, si n di, menm si lapolis la dakò kolabore ansanm avèk nou, di ok n ap rantre, n ap mete mesye yo deyò. Men kounye a nou menm, nou gon chwa rapid, nou sipoze gon plan n te gentan genyen pou n di ok, otomatikman nou fè sa, men kisa n ap fè k ap bon pou nou. Nou bezwen, Sinon n ap toujou nan menm nou bezwen de direktè dopinyon ki se moun. Wi. Wi, m dakò. M ap refè ou di sa non kredi a ankò. Wi. Nou bezwen de direktè dopinyon ki se moun. Wi. De moun ki pa pè pale, de moun. De direktè dopinyon ki aksepte pou yo woule sou yon moto san yo pa pral pran machin blende nan men okenn nèg pou yo pa ka pale. Gen moun sa yo toujou nan peyi a, gen. M kwè sa. Èske w konprann? Nou bezwen de direktè dopinyon ki se moun. Jounen jodi a, gade yon travay Muscadin ap fè nan zòn pa l la pou kont li. Gon pakèt gwo djòl kont Muscadin la, nan moman an la. Men, si se te pa le ka. Nou te pèdi Sid la deja. Aha. Fò n gen jan de moun sa. Si se te pa le ka, kisa k t ap rive nan zòn sa, nan depatman sa depi dat la? Zòn sa, zòn sa te, lis teritwa pèdi yo te kòmante lontan. M pa di Muscadin gen plen dwa non, antanke komisè gouvènman, pou l ap fè sa l ap fè a. Men antank Ayisyen. Muscadin antyèman gen dwa, mèt. Wè, kounye a, kounye a, nou dwe ka fè melanj lan, antanke Ayisyen e komisè. Non! Muscadin pa yon komisè de polis. Se sa nèg yo toujou di ki fè li pa gen dwa pou l ap fè travay sa. Ebyen kounye a la, mwen menm, antanke Ayisyen, Muscadin gen dwa pou l goumen kont yon bagay ki pa bon pou peyi l. Mwen menm, m pa bay tèt mwen dwa di men ki sa. Si n te gen 5 Muscadin nan peyi a, gen kote k pa t ap pèdi. Gen anpil kote k pa t ap pèdi, men kounye a, men sa m vle di w, Mèt Junior, si, m pa, alò m pa vle moun di se vyolans m ap ankouraje, men kounye a si ti mesye yo, lè yo pran nou, yo tchake nou, fè nou tout jan de bagay sa yo, pa janm gen moun ki defann òganizasyon k ap defann moun nan peyi a, oubyen mondyal pa janm di anyen sou sa, poukisa se lè se komisè ap fè yon bagay gen. M ap redi menm bagay la ankò. Nou bezwen de direktè dopinyon. E ou wè, jodi a, pandan m ap pale avè w la la, m pral pran sa an chaj menm. M pral chache genyen kontak Roody Sanon pou m chita pale avè l. Pou nou tcheke kèk lòt nèg ki se moun anndan peyi a. Pou nou kòmanse fè dè emisyon. Pou nou kòmanse fè dè tounaj atravè dè zòn. Pou nou kòmanse moute, refè yon lòt gwoup de moun, refè yon lòt jenès, konstwi yon lòt idantite anndan peyi a. Lè nou fin konstwi l, n ap mache pran tout moun nou bezwen yo. E pandan nou sou wout la, n ap kòmanse pran moun, n ap jwenn moun k ap akonpanye nou. Se jan de desizyon sa yo ke nou dwe pran. N ap jwenn moun k ap akonpanye nou. N ap jwenn moun k ap akonpanye nou. Paske tout tan nou rete n ap a la defans. Lè nou chita lakay nou, lè nou chita lakay nou, pou nou tande yo di nou Pierre Esperance nan tèl radyo l ap pale de bagay dwa de lòm, kont tèl bandi, tèl sesi sela te tiye, nou leve n al nan radyo a, nou boule radyo a avè moun, pou sou kont moun ki te bay Pierre Esperance mikwo sa. Gen moun ki pa dwe gen mikwo ankò, li klè. Kisa w pral di m? Se sa k fè nan kòmansman m te di, jounalis yo pou bokou nan sa k ap fèt la la. Kisa w pral di m mèt la? Nan enfòmasyon yo ap pataje avèk moun. Fòk pèp la, mwen menm ou wè lontan m te konn plenyen lè m wè Izo poste yon bagay, entèl, Babekyou poste yon bagay, kòmsi moun al gade moun al sesi, m vin pa plenyen pou sa ankò. Se nou menm ki pou fè de petisyon pou nou bloke kont Don Kato. Bloke kont Gracia Delva, bloke kont André Michel, bloke kont nèg sa yo sou rezo a. Mete nèg sa yo nan ti soulye yo pou yo rezime a yo menm. Nan zòn kote yo rete a, lè nou leve le maten, menm jan nou wè pèp la ap fè e Martelly Ozetazini, tout kote l pase yo tonbe joure l, yo tonbe sesi, yo tonbe se lòt bò a. E pa sèl Martelly non pou nou fè l. Menm jan an tou, senatè nou gen ki abite bò lakay nou yo. Patatis nou gen k abite bò lakay nou yo, nou dwe fè yo menm bagay la. Fòk nou, fòk nou, fòk nou kòmanse pale avèk jèn nou yo. Pou nou kòmanse leve yon maten, leve yon maten pandan Don Kato ap dòmi, menm jan l t al bade palman avè twalèt la, li leve l jwenn lakay li bade a twalèt. Nou voye wòch anndan lakay li, mete dife anndan lakay li pou l soti deyò. Travay sa a ou di w ap fè a, si ou neglije l, n ap gen menm moun sa yo ankò k ap vin dirije peyi a. Non mèt, èske nou ka viv nan yon sosyete konsa? N ap viv nan yon sosyete konsa, w ap mache, w ap mache ak yon valiz nan do avè tout bwòs dan w ladan l, savon w ladan l, e yon slip, yon chemizèt sou rive yon kote, tout bagay ou tou ladan l. Kon menm di w ankò si batay sa, si pa ide sa ou vin avè l la, si n pa kontinye fè l, si n pa rasanble jèn yo, fè fòmasyon pou yo, jan w di a, mwen garanti w moun sa yo ki fè nou tout mal sa n ap lonje dwèt sou yo a, y ap tounen vin dirije nou ankò paske nou s on pèp ki pa mal fè moun konfyans. Oh, fòk nou poze nèg yo kesyon. Li, le moment est venu. Li lè, li tan pou nou poze lidè ki t ap dirije nou yo kesyon. Ann fon, ann fon, ann fon bagay ki senp, ann fon gwo rasanbleman pou nou di mesye viv ansanm yo, tanpri fon ti poze. Ban nou yon 3 mwa. Ban nou yon 3 mwa, ban nou yon 6 mwa. Lè n ap bezwen nou, n a fè apèl avè nou. Kounye a la nou menm antanke pèp, Nou menm, kòm pèp, kounye a la pou nou di bon oke, Aristide, nou pral poze w kesyon. Si w pa ka rele nèg ki anba titèl ou yo pou di yo poze, n ap poze w kesyon. Moïse Jean Charles, nou pral poze w kesyon. Don Kato, n ap poze w kesyon. Nenel Cassy, n ap poze w kesyon. André Michel, n ap poze yo kesyon. Paske mwen menm, jan m pa ka dòmi lakay mwen, ou dwe pa ka dòmi lakay ou tou. Ou pa ka byen dòmi anlè epi nou menm. O o! Se sa k pwoblèm nan wi mèt. E kounye a nou pa gen kote pou nou kouri ankò. Ki bò m gen pou m kouri ankò? Pa gen kouri ankò. Menm si ok. Menm si mesye ta anvayi. An, m pral ba w. Vye biwo leta pou nou yo. Lajan nou ap fè yo. Taks nou yo ap fè yo. Depi nou pral rantre ladan l, depi yo pran zòn nou, nou pral rantre ladan l, yo gentan mete sekirite pou tire sou nou. E nou menm nou bezwen l, nou pa ka mete dife ladan l paske se ladan l nou bezwen antre pou n al repoze nou. Biwo a gon ekip vye òdinatè, vye bagay ladan l. Yo mete sekirite pou veye l. Kon pèp la rantre ladan l pa gen sekirite ankò non, yo retire sekirite yo wi. Poukisa nou pa toujou mete sekirite pou veye pèp la? Yo pa konprann sa m di a non. Non, sa w di a, sa w di a klè. Ah, biwo yo gon ekip vye bwat ladan l. Konpitè, yo twouve konpitè yo genyen ki. Yo enpòtan. Paske anndan konpitè yo, kisa nou pral di m ki gen anndan konpitè yo? Anndan konpitè yo pa gen anyen non. Pa gen anyen de serye. Kisa ki gen anndan konpitè yo de serye? Nèg yo antre nan peyi a, yo gagote, yo vòlè tout lajan yo, yo ale. Pa gen okenn swivi k fèt. Paske lè yon lòt nèg vini, li chanje tout konpitè yo, li mete konpitè pa l. Pa gen okenn swivi k fèt, konpitè yo pa enpòtan. Pa gen done yo ka. Oh oh, men si te gen bagay ki te anrejistre yon kote, yon bagay anrejistre. Konbyen moun nou gen nan peyi a la, konbyen senatè avè depite nou genyen nan peyi a la, konbyen prezidan nou genyen ki pral pran ki pral pran prizon, k pral sesi, k pral sela, k pral selòt bò. Mèt la, sa w wè m di w la, talè wi frè m, sa w wè m di w la, se li menm nou bezwen fè. Nou bezwen fè yon rasanbleman. Jan w wè m te di w la, antanke yon direktè dopinyon, ou gen sa nan gaj ou kòm chaj pou w chèche jwenn de direktè dopinyon ki onèt, de direktè dopinyon ki gen mounite lakay yo, ki pou akonpanye w. M ap redi l ankò, dèzòm tankou Roudy Sanon, Petèt li menm tou l ka genyen de nèg k ap mennen menm konba a ansanm avè l, li ka fè referans avèk yo. Nou ka chita ansanm nan yon rankont, nou diskite avèk yo, nou pale avè yo. Jodi a n ka reyini avèk 10 jèn, nou reyini a yon ventèn, nou reyini a yon trantèn, jiskaske nou gen dè milye de jèn ki konprann sa nou bezwen fè a. Epi lè nou fini, pou nou di bon oke, mesye, mesye, e nou pral tou bay Ameriken yon pinga wi, toutotan travay sa a pa fèt anndan peyi nou an, peyi a pa ka gen eleksyon. Peyi Dayiti pa ka gen eleksyon ladan l, pandan fanmi Martelly ap viv Etazini, fanmi Moïse Jean Charles ap viv Etazini, André Michel ap viv Etazini, fanmi Nenel Cassy ap viv Etazini, fanmi Steven Benoît ap viv Etazini, fanmi Don Kato ap viv Etazini. An, epi peyi a pral gen eleksyon ladan l? Sa, se vrèman grav. Malerezman, fòk nou fini. E dènye mo a, se kisa? Dènye mo a, frè m, se ann fè efò pou tout sa k sanble yo rasanble. Pou n pa kontinye apre 5 an, apre 10 an ankò, pral reviv menm istwa n ap viv jodi a. Vwala. E jan n tande l la, se ann fè efò. E mwen menm, fò m di nou sa sensèman, se peyi pou n fè. Nou se Ayisyen, nou kondane pou n viv isit ann Ayiti. E anpil moun ki te panse yo t ap pli alèz nan lòt peyi, lè yo rive, y ap plen yon sèl bagay, yon sèl bagay, pito yo te lakay, yo bezwen retounen lakay. Men anpil nan yo k ap rete, paske la yo kache oubyen yo jwenn ti aktivite pou mete lajan nan pòch yo. Ann fè peyi, e se mwen menm avè w ki pou fè l. Randevou pou yon lòt soti emisyon konsa. Mèsi anpil.